Wow, wow. Ti Baby, Ti Baby. Bonswa tout moun, nou nan CVS. Byenveni nan Coupon avèk Cindy. Nou pral fè yon ti coupon la. Premye sa w fè lè w rive nan CVS, se al nan coupon book sa. Coupon center a. Ok. Ou scan kat ou. Si w pa gen kat, ou mete nimewo w, oswa w ka scan li nan telefòn ou. Ok? Sa e premye bagay n ap fè avan nou coupon, pou nou konnen ki coupon CVS ban nou. Wè, men yo sòti. Ok? Ou scan li 3 fwa pou make sure tout coupon yo sòti. Kè l ap bat, kè l ap bat. Pou jous lè di pa gen coupon ankò. Ok. And then, one more time, one more time. Yon dènye fwa. Kounye a li di pa gen coupon ankò. Ou wè? No coupon available. Pa gen coupon nan kat sa ankò. So, e sa, e coupon sa yo nou gen. M pa gade kisa nou gen, kisa nou gen. Ok. Where's the beginning? Ki kòmansman? Kòmansman se extra bucks sa yo ban nou pou bagay nou t achte. Sa se yon free extra bucks. Pou beauty. Ok? M gen pou m esplike nou tout sa ki ap pase nan CVS. Sa yo, tout sa yo nou gen, nou ka itilize. Ok, nou pral coupon. Ann ale, ann ale, ann ale. Pran yonn nan shampoo sa yo avèk conditioner sa yo. So, ni ti piti a, ni gwo a, menm pri. Ou deja konnen e pi gwo a m ap pran, m ap pran de nan gwo sa yo. Yo nan sale 2 pou 7 dola. Gon ap coupon ki ap retire 3 dola nan 7 dola. Lè fini y ap ba ou 2 dola back. So, l ap vin 1 dola pou chak grenn nan. Lòt bò a gen twòp moun. Ou deja konnen de sa yo pou 7 dola. So, nan app la nou gen yon 3 dola coupon ki ap retire 3 dola lè w achte de. Plis CVS ap ba w 2 dola extra buck lè w achte de. Ok? Apre sa, sa yo nan sale pou 3 dola 99 cents. Nan CVS app la, nou gon 75 cents, plis m achte yon newspaper maten an ki gen 75 cents sa, ki ap retire 75 cents, 75 cents nan chak, ok? Plis nou gen COT sa, sa e CVS coupon, ki ap retire 3 dola lè w achte de Irish Spring Body Wash ou bò. Ou ka achte likid la, oswa ou ka achte savon yo. Ok? Kounye a, m achte de Colgate sa yo, ki pou 4 dola 99 cents pou chak grenn nan. Lè w achte de, CVS ap ba w 4 dola extra bucks, ok? Lè fini, nou gen yon 4 dola nan app la. 4 dola lè w achte de ki ap sòti ladan, ok? Plis nou gen CRT sa ki ap retire 2 dola lè w depanse 8 dola nan Colgate. Ok? Anplis, sa sòti maten an, paske nou te depanse plis ke 30 dola beauty supplies, tankou shampoo yo nou t achte a, Colgate yo, yo konte pou beauty. So yo ban nou, lè w depanse 30 dola, yo ba w 3 dola back. Plis 9 dola nou te genyen pou semèn pase a. 9 dola yo te ban nou an. So 9 dola sòti, 3 dola sòti. Oh, m bliye. Speed stick sa yo, yo nan sale 2 pou 6 dola. Ok? Nou gon 50 cents coupon nan app la. Lè fini nou gon 50 cents coupon papye. Mwen jwenn nan news papye m t achte maten an. Ok? So, 1 dola sòti nan sa, 3 dola sòti nan sa, 4 dola sòti nan sa, plis 2 dola, 95 cents ap sòti, 95 cents ap sòti, plis 3 dola ap sòti. So, l ap vin koute nou on 4 dola konbyen. But anyway, m pral peye, lè m fin peye, m ap montre resi a. This one, that's okay. Already did. You did? Yeah. At the beginning, that was the first one that I scanned. You sure? I swear. The sixth one? I gotta get the six. No, I mean, we're not using the six this time at all. So, You didn't the six one, right? Just at the end. So it'll be $8.72. Hey, so m tounen lakay mwen. Gen anpe erè pase jodi a, mwen pa t menm wè erè yo, se pandan m tounen lakay mwen m vin wè erè yo. So m pral esplike nou kisa pase nan store a pandan m ap peye. So premye bagay, premye erè te pase e paske mwen try pou m use extra bucks mwen yo, m te gen 9 dola extra bucks, 9 dola sa m te jwenn li nan deal mwen te fè semèn pase a. Si nou te fè l, n ap konnen m te gen yon 9 dola. But si nou pa t gade videyo a, m ap montre nou. M ap mete link videyo a nan description box la, anba videyo sa. Si nou vle al gade l, nou ka gade l pou nou wè kijan m te jwenn 9 dola extra bucks yo. So, 9 dola extra bucks sa, anpil erè t ap pase, anpil coupon ki pa t sòti, m di konsa, oh, e pa pri sa m te sipoze peye, paske yo mande m pou m peye 12 dola. So, yo vin refè l ankò. Kounye a, malgre yo di m 7 dola, m kwè m te sipoze peye mwens ke 5 dola. Malgre yo di m 7 dola, m di konsa, ok, m pa vle yon lòt erè pase ankò, m ap just peye l yon dezyèm fwa. But premye fwa, lè yo fin cancel li, kounye a extra bucks mwen yo disappeared. So, extra bucks sa yo, m te voye yo sou kat mwen. Oswa w kenbe yo nan papye w, oswa ou voye yo sou kat ou. M voye yo sou kat mwen paske pafwa m pèdi resi, m pa konn kot resi a ye. But nan app la, li montre w genyen yo. So, si w voye yo sou kat ou, ou ka itilize yo nan store a. So, pou yo menm, yo pa wè extra bucks yo, but pou mwen menm nan app la, li di l still la toujou. So, yo di li ka tounen nan sistèm yo apre 24 è tan. But, paske sa pase, yo ban mwen yon 10 dola extra bucks pou m use nan sa yo m achte a. So, m ap montre w resi m. Sa se resi a, ok? Tout lòt coupon yo sòti nòmalman. Kounye a 10 dola extra bucks la sòti. Ok, 3 dola beauty club la sòti. 3 dola beauty club sa, se yo ban mwen paske m te depanse plis ke 30 dola lè w achte beauty stuff. Tankou shampoo, savon, Colgate, tout bagay sa yo konte pou beauty. Lè w depanse 30 dola avan coupon, yo ba ou yon 3 dola back, ok? E sa fè m te gen yon extra 3 dola, ok? Pou lòt semèn, byen si m ka gen yon lòt ankò, but mwen pa konnen. Pou lòt semèn. So, tout coupon yo sòti. Yon sèl coupon ki pa t sòti, se 4 dola, ok? lè w achte 2 Colgate yo retire 4 dola, li pa t sòti, ok? Lè m vin wè erè sa, m tounen nan store a. But, avan m pale de erè sa, m ap montre nou resi extra bucks mwen jwenn back. M jwenn yon 2 dola paske m achte Irish Spring la. On lòt 2 dola paske m achte Lady Stick yo, sa se dezodoran. Ok. On lòt 2 dola paske m achte shampoo Fructis la. Ok. 4 dola paske m achte 2 Colgate yo. Ok. So, m te sipoze peye avan tax. Avan tax, mwen te sipoze peye 3 dola 46 cents. Lè fini pou m jwenn back 9, 10 dola extra bucks sa yo, ok? 2 dola pou Irish Spring la, 2 dola pou Fructis la, 2 dola pou dezodoran, lè fini 4 dola pou Colgate yo, ok? Apre extra bucks, apre coupon, m te sipoze peye 3 dola konbyen? Ok, so, lè m wè erè a, m tounen Colgate yo pou m ka reachte yo ankò, pou coupon nan ka sòti. So, m tounen l. Pandan m tounen l, sa m t ap jwenn back se 2 dola 85 cents, plis 99 cents extra bucks sa. 99 cents extra bucks sa, li sòti paske m te itilize extra bucks. So, yo just jwenn 99 cents nan extra bucks mwen peye yo pou Colgate yo. Lè fini, apre coupon 2 dola lò depanse 8 dola nan Colgate yo, yo pa ban m lajan sa back. So, lè mwen m ap vin pèdi lajan, m di, oh, oh, kòman sa, kòman fè sa pase konsa? Kounye a manager a di konsa yo gen pwoblèm sistèm depi maten. So, yo pa konnen kisa k ap pase, kisa k p ap pase. So, li di konsa, ok, l ap remete yo ankò. Kounye a l ap ranje sa gen pou ranje, pou m reba li 2 dola 85 cents nan. So, lè l refè l, lè l refè l, resi a sanble konsa. So, m ba li 2 dola 63 cents, ok? Rès cents nan rete nan men m. M ba li 2 dola, 2 dola li te ban mwen back la, 2 dola 95 cents li te ban mwen back la, mwen ba li 85 cents, mwen ba li 2 dola 63 cents ladan. Plis, li di m ka kenbe 99 cents sa. Plis, lè l fin fè sa, on lòt 4 dola extra bucks sòti, ok? So, m still gen 4 dola lè w achte 2 Colgate nan app la, m still gen. So, m ap kenbe l pou lòt semèn. So, lòt semèn ka gon lòt bon deal m ka itilize ladan. So, m ap kenbe l pou lòt semèn. So, an total, mwen depanse 7 dola. An total, mwen depanse 7 dola 46 cents avan tax, 'cause nou tout la gen diferan tax. Okay, then I'll see you later, okay? So, mwen jwenn 10 dola plis 4 dola sa, plis 99 cents sa. So, eskize m pou tout bri sa yo. So, an total, mwen genyen 14 dola 99 cents pou m kòmanse lòt semèn, ok? 14 dola 99 cents. Eskize m ankò pou bri a, lò se manman ou pa janm pou kont ou. So, mwen ta swete nou renmen videyo a, share videyo a, pataje videyo a, pataje videyo a, silvouplè. Mèsi dèske nou la ansanm avè m. Mèsi dèske ou gade videyo a. Mèsi dèske ou tounen nan chanèl la. Pa bliye pou subscribe nan chanèl la si w poko subscribe. Pa bliye pou share videyo a. N ap wè on lòt fwa ankò. Bye bye! Wow, wow. Ti baby, ti baby.